Talè a pandan m live, kote ke m t ap fè yon YouTube Q&A, pou m te kapab pale avèk yon fanatik ki te poze m yon kesyon nan Instagram epi li te di m ke pou m te reponn li nan yon videyo, pou m te kapab pote plis eksplikasyon sou kesyon ke l te poze an pou l kapab plis konprann. Pandan m live lan, gon soumoun ki sot kote l sòti, ki vin fè soumoun anba paj lan. Kote ke m panse ke Ayisyen vrèman pa respekte lè moun ap fè yon bagay, kote ke yo pa menm envite l ladan menm, ou pa t menm te gen envitasyon. Ban m li sa moun nan voye. Nan lakou a mwen travay pou gran nèg, kou malere. Kèlkeswa peyi oubyen kote ou ye, chans pou travay fè wanga, pou fanm, kou gason rale mennen vini, pwoblèm vwayaj, pwoblèm bitasyon, pwoblèm fwaye, boul bòlèt, loto 3, 4, 5. Fanm ki pa ka gen yon nèg nan vil, retire giyon, men lave. Sa k rele men lave an? Monte biznis etc. Mwen travay, epi l bay nimewo l, mwen travay ak garanti se aprè prèv w ap gen pou voye remèsiman lakou a. Bon, moun sa a, ban m pale avè w. Tankou dyab ke w ap sèvi an la a, sa vle di e ou menm ke l pa renmen oubyen? Paske m pa ka konprann bagay sa a. Dyab sa a ke w ap sèvi an, se ou menm ke l pa renmen? Kòman fè ke lè m gade pwofil ou, kè m fè mal pou ou. Kounye a pou w ap ramne yon moun ki swadizan kapab ki pi byen pase w oubyen k ap viv pi byen pase w, kote ke w ap rale moun sa a, pou w ap di l konsa ke ou kapab fè l rich, ou kapab fè biznis li fè kòb, m pa konprann bagay sa a. Kot bagay sa a sòti? Paske m on ti jan flou, paske èske se sèl ou menm ke dyab sa a pa renmen? Paske lè m gade eta ke w ap viv lan, se yon bagay ki vrèman, vrèman kè fè mal. Poko, sa vle di pou w ap sèvi yon dyab, kote ke dyab lan ba w aksè pou w kapab fè lòt moun rich, e ou menm k ap viv lan? Ou pa ta renmen pitit ou ap byen pase tou? Ou pa ta renmen fanm ou ap byen pase? Si w gen mari, kòm ke m wè ou se yon manbo, si w gen mari, ou pa ta renmen mari w ap byen viv tou? Si w gen yon pitit, ou pa ta renmen pitit ou ap byen viv? Men kòman nou fè soumoun konsa nou menm? Nou soumoun twòp. Èske m te di w ke m te bezwen pwomosyon anba live mwen? Èske m te di w ke m te bezwen jan de pwomosyon sou moun sa yo? Kote ke nou kite yon dyab ap pede fè nou fè tenten, kote ke l ap pwomèt nou ke l ap fè nou rich, e ou menm, ou pa ka rich tou ou menm. Lè m gade pwofil ou se tèt fè mal. Kounye a pou kite yon dyab ap fè w fè grimas, kote ke w ap di moun konsa ke w ap fè l rich, e tèt pa w, e fanmi pa w, e pitit pa w. Kote yo? So dyab lan li menm, li pa renmen yo? Men on dyab konsa m pa t ka janm kapab sèvi l, paske si l kapab pwomèt lòt moun ke l kapab fè l rich, epi mwen menm k ap sèvi l lan, m stil pye atè, m stil pa ka benyen. Poukisa m dwe sèvi yon bagay konsa? Mezanmi, m panse ke nou bezwen kite sistèm sou moun sa a de yon kote ki vrèman lwen. Paske m wè nou fè sa plizyè fwa. A chak ti post ke m poste, nou pran vye bagay sa yo n ap pataje. Si nou pa vle m bloke nou, kòm ke moun sa m gentan bloke l deja, men pou moun ki pral fè sa ankò yo, mwen garanti nou sa, n ap jwenn yon blòk menm jan avèk Pè Dadi an. Depi w se yon moun ki mal kòmante bagay sa yo, w ap jwenn yon blòk sou kou. Paske ou pa kab sèvi yon dyab kote ke dyab lan pwomèt lòt moun ke l ap fè l rich, epi ou menm k ap sèvi l lan, podyab, menm yon bon rad ke w pa menm gen sou ou menm. Sa fè tris. Kite sou moun sa yon kote, tande.